Vi pa m nan, mwen menm a madanm mwen konn sa k ap pase ladan. M sorry pou nou, sa nou vle ye a, e pa sa li ye, e pa sa l ap janm ye. And m sot men a madanm mwen, m fè tout gè deja. Yo ba n tout non nan endistri a deja. E m twouve nou manke koyeran. Bon m kwè nou di mwen menm a madanm mwen se lougawou. Kòmsi nou pran risk sa pandan nou konnen m ka manje nou. Naa, gon pwoblèm. Nou konnen m pa manje kaka, nou konnen m pa manje kochon. Matter of fact, let's be serious. Panse lòt jan tande man. Nou vrèman, vrèman mizerab man. Nou vrèman mizerab. Sa vle di, nou vrèman panse, ban m gade nou. Sa vle di, tout fanm sou latè gen menm tanperaman a manman nou. Mesye, panse yon lòt jan tande man. E menm avi a, m ap fè yon retrè sou sa paske mwen wè nou pa rekonèt lò moun bay avi yo, nou pa respekte lò moun bay avi yo. Paske depi moun nan bay avi li, li pa ale nan sans nou, nou vle manje moun nan, nou vle tiye, nou vle rache. M pa yon followers, m pa yon fan. Si m gen fan tou, m pa ka vin joure pou moun. Dans ce cas, fan mwen pa bezwen fan mwen. Si w gen fan, moun ki renmen wè w, menm si m te gen 2 fan, sa vle di ke fan nan ba w yon valè. Ou pa ka vin sanble yon groupi pou w ap joure pou moun. Mentenan, si m gen yon kontra, Byen Blan rele m, li di yon kokenn m gen yon kontra ansanm avèk ou, m siyen avèk Byen Blan. M ap vini m pwomote Byen Blan, san m pa joure Blondedy. Si Blondedy ban m yon kontra, li ban m lajan, m ap vini m pwomote Blondedy, san m pa joure Byen Blan. Kounya la se avèk Lakou Kosmetik mwen gen kontra. M pa ta ka gen yon kontra avèk Lakou Kosmetik. Madanm mwen konn sa k ap pase ladan. M sorry pou nou, sa nou vle ye a e pa sa li ye, e pa sa l ap janm ye. And m sot men a madanm mwen, m fè tout gè deja. Yo ba n tout non nan endistri a deja. E m twouve nou manke koyeran. Bon m kwè nou di mwen menm a madanm mwen se lougawou. Kòmsi nou pran risk sa pandan nou konnen m ka manje nou. Naa, gon pwoblèm. Nou konnen m pa manje kaka, nou konnen m pa manje kochon. Matter of fact, let's be serious. Panse lòt jan tande man. Nou vrèman, vrèman mizerab man. Nou vrèman mizerab. Sa vle di, nou vrèman panse, ban m gade nou. Sa vle di, tout fanm sou latè gen menm tanperaman a manman nou. Mesye, panse yon lòt jan tande man. E menm avi a, m ap fè yon retrè sou sa paske mwen wè nou pa rekonèt lò moun bay avi yo, nou pa respekte lò moun bay avi yo. Paske depi moun nan bay avi li, li pa ale nan sans nou, nou vle manje moun nan, nou vle tiye, nou vle rache. M pa yon followers, m pa yon fan. Si m gen fan tou, m pa ka vin joure pou moun. Dans ce cas, fan mwen pa bezwen fan mwen. Si w gen fan, moun ki renmen wè w, menm si m te gen 2 fan, sa vle di ke fan nan ba w yon valè. Ou pa ka vin sanble yon groupi pou w ap joure pou moun. Mentenan, si m gen yon kontra, Byen Blan rele m, li di yon kokenn m gen yon kontra ansanm avèk ou, m siyen avèk Byen Blan. M ap vini m pwomote Byen Blan, san m pa joure Blondedy. Si Blondedy ban m yon kontra, li ban m lajan, m ap vini m pwomote Blondedy, san m pa joure Byen Blan. Kounya la se avèk Lakou Kosmetik mwen gen kontra. M pa ta ka gen yon kontra avèk Lakou Kosmetik.